Yon dwa chabèl gason an yo pa ka fè l anyen. Oh, m pa ka fè l anyen? Mwen yon dwa. Plen moun ap demeyannè. M pa ka fè l anyen. Oh! Si se mwen menm m pa l menm. Mèt pran manman m. Mwen k ap pike l. Pran kouto a, m ap rale l nan men w apre. Mwen k ap pike l tou? E mwen k ta pral fè kòn nan pou bèl gason. Ni. Fasil a bèl gason. Men men l. Sa m fè? Pike l. Pa ale sanw pa gade tout videyo a paske li genyen anpil leson ladan. Oh, gen la Tiko. Koze la. Sa kap banm pwoblèm la baz. Chak lè m koute l li kase yon fò menn. Sè. Nou nan mizè tout bon wi mesye. Atò sa kase men nou, kòb ou pa gen pou achte youn. Monchè, sa w konnen m gen la non. Konn depi avan yè menn. Lè m pa sòti tèlman m santi m pa kapab menn. Mwen m pa wè w yè vre. M lakay la frè m, pa gen anyen lakay la pou m manje. M pap ba w manti, ou konn sa ki rele avwàn nan? E avwàn sèlman n ap pele, m ap pele manje avèk sèl. Bon m rive yon lè li monte sou kè m baz m pa ka, m panse m pa ka manje l ankò baz. M vin kote w la baz pou wè sa w te ka fè pou mwen paske bagay pa pou mwen non menn. Depi lontan nou patnè. Bon mwen menm e lakay w a m ta pral la. E tann m t ap tann yon moun ki t ap vin kote m la, m wè l pa vini, m wè m pa wè w. Monchè, e frè m ou ye, n ap viv, nou gen bon ti tan n ap viv. Ou konprann? So, m gen sèlman 25 goud la. Pito w pran l achte yon ti pen, n a manje l ansanm. Bon, m pa gen anyen monchè, m pa reyisi. A wè si w jwenn yon ti pen, yon ti ji, n a manje l ansanm nan. N a pase jounen an menm. E pita menm, e pita. Bon, pita n ap dòmi konsa, bon, nou pa gen anyen men nan peyi pa gen travay, nou pa ka fè anyen. Men sè m nan menm, m pa konn sa Bondye ap di mwen, ou konnen m gon sè m, m pa janm tande l menm, li pa janm rele m, menm yon fwa, m pa janm tande l menm. Monchè, bagay yo pa bon non menm. Men, pran 25 goud la achte yon ti pen, yon ti ji. Chè, gen espwa. Paske m pap ba w manti, wè gade imajine w m pat gen espwa menm, menm yon bagay m ta manje jodi an menm jwenn sa. E sèl li m te gen pou tout vi m, ale non menn pase tout m ap kòde la. M ap vini menm la. Sa ou di m achte yon pen? Achte yon pen, yon ti bay ji yo, epi ya, n a separe. Enben ok, m ap vini. M ap tann ou wi menn. Kèt, misye patnè m li ye mesye, m gen sèlman 25 goud la e nou leve ansanm. M pa wè mwen menm ki pral manje l pou m pa ba l ladan. Sa t ap kraze kè m anpil. Antoulèka, m ap tann li vin la, n a manje l ansanm. Ou pa fè yon bon bagay menm. Ou pa jwenn yon bagay. Si m te jwenn. Ou pa gen gode anndan. Yon ti po la. Yon ti po. Sa bon. Etire po a pou mezire pou mwen. Ah, byen. Non, non, sa bon. Li bon, ban m mete ti bagay la. Poutine li pa monte sou kè m menn. Pito w jwenn li, gen moun ki pa jwenn li. Gen moun ki pa jwenn li ditou wi. M santi e nan tou m tonbe. Tèlman bagay bon. Monchè, Bondye ap retire n nan sa n ye a kanmenm. An m kwè sa. Wi. M ap manje l la. M santi se nan tou l ap tonbe. Sèlman, m poko pran l. Ay mwen 25 goud la m te rete. Li deja fè m 3 jou m di w m pa manje. Paske mwen anndan p ap fè mwen fè m sòti. Ti avwàn m te konn manje a sèl la l fini. Yo, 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 yo! Eeyy! Patnè m! Sa k gen menm? Monchè. Lakay w m nan pral la wi. Monchè. Sa k pase? Monchè, bagay yo chanje. Yo, ou sonje sè m nan k pa janm rele m nan? Sa k pase, li vini? Baz, ou konnen sa fè m te di w konsa m pa t ka al enskri nan lekòl la. Sè m nan al avèk mezi pyès mwen yo nèt, m pa t janm konnen. Li t al avèk pyès mwen mezi. Sè m nan bay regle mezi bagay m genyen, tout nèt, m pa t janm konn bagay konsa. Kounye a la, m gentan gen viza m pral jwenn li. Tèlman kontan la baz. Hey! Sa w di m la? E demen si Dye vle, m tande m achte tikè, demen m prale wi. Bagay la, yo tèlman kontan, ou pa kontan tou baz. Fò w pral pati monchè. Tande, Niki, e pa kontan m pa ta kontan menn. Imajine m la ansanm avè w. Gade, gade ye. M grangou e ou menm ki sove m. Kounye a lè m grangou kounye a, kiyès ki pral Ah monchè, li pi bon pou ou kounye a lè m pati. Depi m ap travay, m ap ka voye yon bagay pou ou. Ebyen m kontan menn, m kontan menn. Monchè. E m kontan menn, kounye a ou prale, kilè ou pral la menn? Demen si Dye vle wi. Demen si Dye vle, sè m nan di m, sè m nan gentan achte tikè. M pral demen si Dye vle. Men ou pa gen pou ta kite mwen pou m ale menm. Ou konnen e sèl 25 goud mwen gen yè monchè. M pa gen anyen ditou. Kounye a la, li te di kòm, an, li te di m l ap voye yon transfè pou m wè si m a jwenn yon bagay pou m ka manje. M a pase ba w lè bagay la nan anvan m ale. Ok Niki, men m kontan wi men. Ok, m kontan anpil. Men m kontan wi men. M pral pati. Men m ap tann ou. Dakò. Gad yon kaka mesye. Nan boul figi m nan la Niki pral pati a. Tonnè, wè, tonnè boule m. Pito machin nan, nan mouda mezi gangan genyen pou misye. Kisa? Nou leve la ansanm epi nèg la prale kite m la. Enben, li pa rele m rival ankò. Oh. Ok piti. Oh oh! Oh! Franchman, si m ta wè w nan lari, m pa t ap janm rekonèt ou. Hein, sa k pase? Kouman vwayaj la te menm? Ouff! Dat m pa wè w. Ah, pitit. Sa regle avan w vin pi kout. M panse w bliye m nan vi an, sista. Kòman m bliye w la? Antoulèka, Bondye pale nan kò w pou mwen paske m t ap mal viv Ayiti. Ebyen wè w nan manti, si ke m te bliye w, m pa ta voye kò pou m rantre w bò isit lan. Bagay yo pa t bon pou mwen menm, paske ou konnen depi lè manman m avèk papa nou fin mouri, m lage nan yon vye kay Ayiti. Bon, m pa janm tande w. Men m sezi lè m wè w ou rele m ou di m ou regle bagay mwen yo. Men m t ap chèche paspò m ap chèche bagay mwen, m panse bagay sa yo pèdi depi w te pati avè yo. Bon, ou konnen se sèl frè a w ke m genyen, m pa ka abandone w konsa, sitou jan m tande peyi an ye la, so m pa ta renmen pèdi sèl grenn frè m nan. Antouka, m remèsye w anpil paske m t ap mal viv Ayiti, bagay yo pa t bon pou mwen menm. Poko, chofè a e moun ou, e pa m annik ba l adrès la, Li mete m devan egzat. Non, isi a pa gen sa. Depi kòmsi ou voye lokalizasyon, ou di moun nan men nimewo apatman, li mennen w dirèkteman lakay ou. M tèlman sezi bagay sa. Ya, isi a pa gen sa. E ale li fin jènjan nèt. Ou konnen. Lòt semèn nan la, misye pral bay pwoblèm nan vil la. Ou konprann Lele? Ou wè sa tou? Bon. Antouka. Ebyen, ou konnen kay pou ou, so manje a sou fou an la. Relax ou. Fò m al fè yon ti benyen. An wi, kote douch la ye la? Bon, m al montre w li. E m ap tou montre w chanm ou an tou. Enben ok. Se twa pou m mete pou kaka kòb sa menm, m bay misye aprè menm, shit man. Bèl la, y ap rele pou ba l lajan hein, gade tout tan sa pou mwen, ki kaka sa menm? Alo! Yo, yo, sa k pase menm? Tout tan sa w pran pou telefòn, telefòn ap pede sone menm. Mwen la wi. Yo an pasan menm, yo, ba yo t ap pede mande m nan l tonbe tande apa. Oh! Mèsi anpil, mèsi anpil. Li pa egzakteman sa w te mande m nan. Mayko, fòk e 1000 dola pou m ta jwenn, pou m ta fè ti pwomès la m di w lan. Sa w ban m kenbe la? Yo, m ba w sa m kapab menn. Sa, sa, Yo, ki pa w ban m kenbe? Yo, ou wè m gen pou m antre nan travay la 5 è la. Degaje w vin pran l menm m ka al travay la. Paske m gen bagay pou m fè menm. Enben oke, pa gen pwoblèm, m ap vin pran l. Degaje w menm. Sa m ba ou a omwen ou ka kòmanse avè l pou jere sa w ap fè a baz. Oke, m ap vini kounya. M pa nan tande pawòl ou yo, yo degaje w vin pran. Si w ap vin pran l, di m w ap vin pran l. Si w pa kapab tou, fè m konnen. M gen bagay tou m ka depanse l ladan l menm. So si w ap fè yon bagay, vin pran l ou fini. Enben oke baz, pa gen danje. N ap wè menm. Se tout ap pen anmède moun menm. Shit! An tou pwofite rele kalezo. Kalezo! E m jwenn kòb lan wi, moun nan voye kòb la pou mwen men li pa voye anpil non. Donk sa m genyen an m ap vini kote w ansanm avè l pou m ka fè travay m te di w la. Enben, pa gen pwoblèm, kòm mwen gen lapli kounya la, e m ap tann lapli a pase oubyen demen maten m ap vin kote w pou fè tout bagay. Ou di m bagay ap byen pase. Pa gen pwoblèm, paske yo pale m de ou, yo di m ou bay bon travay, m ap vin kote w pou jere sa pou mwen klè. Enben oke, donk, enben oke Timal, pa gen pwoblèm, m ap vini. Mande Barca jwe avè Espagne. Barca Lafrik, Barca pi bèl. Mande bon manman bon papa yo. Pou yo ban m pase. Legba, ouvè mari a ban m pase. M bezwen mèt la, m bezwen jeneral la. Jeneral la. Kiyès ki rele mwen la wèch? E mwen, mwen pa. E pou kijan w rele m? Bon, se yon ti travay m vin fè nan kay la, men yo di m ke. Maten midi e swa peche latè a mwen mèt. Wap vin etèn yon moun la? Non m pa vin etèn li non. E pa etèn non. M wè jou. M wè jou pase w m wè cha k ap vini ou potko menm konnen. Sa m di a pi devan w pral wè. Kite m gade pou w rive. Ah, anben ok pa. M wè w vini pou yon moun ki te zanmi w. Ah wi, wi. Ki te, ki t ap pase mizè ansanm avè w. Ah wi, wi, wi. M wè moun nan e. Nan ti peyi a wi. Ti peyi èg la. Wi, se la, se la, se la li ye. Mwen l ap byen pase, l ap fè kòb, l ap viv, l ap woule bèl machin. Sa w di m la pa? Mwen gen anpil jou kraze. Misye kite m Ayiti la, yo l al demaske m, li pa rele m. Afè l bon l ap bon. Oh, pa. Men m wè l nan chan. Men si misye zanmi l, nou t ap pase mizè, l te ka voye rele m. Non, m pa konnen. Papa, si e konsa, si e konsa, misye mèt mouri. Oh! Kijan? Se pou sa ou mèt touye misye, jan w te di an. W ap touye. Mwen k ap touye, mwen ou k ap travay. E ou m ap fè pike. M ap chou travay la pou e ou k ap fè chèch. W ap ban mwen chalè. Enben, bon, pa gen pwoblèm. Men m pa al pran, e pote ou pote. Pote mwen pran. Men pa gen pwoblèm travay, paske mwen m imajine w n ap travay ansanm. E w ap gade nan chanm lòt bò a. W ap pran epe. Enben oke. Nan lòt chanm nan w ap pran epe. Enben oke, m ap vini. Al pran. Mete, mete kouto a sou li la. M ap rale li. Konsa? Kenbe l konsa. Konsa. Nan dwa cha bèl gason an yo pa ka fè l anyen. Oh, m pa ka fè l anyen? Mwen nan dwa, plen moun ap de men anlè. M pa ka fè l anyen. Oh! W a tounen pita. Lè l sòti kote l sòti a, w a tounen pita. Sa vle di papa, travay la ap fèt wi? M garanti w travay mwen ap fèt. Epi sa m fè avè l? Mèt mete l atè. Mete l atè, mete l atè. Ok, pa m ale wi. Ok. Ou di m la. Alo. Oh, sa k ap fèt la zanmi m? Kiyès? Ya se Nicky monchè. Nicky wi. E pa rival? Wè monchè, e konsa moun gen zanmi menn. Ou fè tout tan sa baz ou pa janm rele m menn ou pati ou kite m la nan mizè ou pa janm rele m menn. Monchè m pa t ap janm bliye w patnè pa m. Monchè, m fè kèk tan m pa rele w se vre e pa fòt mwen, m pa t ap janm bliye w. Mary. Tande non, monchè, kòman moun yo ye? Kòman manman w ye? Ah, manman m la wi, kò l pa bon menm. Tout tan se lopital, lopital kounya. Gen bagay egzamen pou m ta regle pou li men m pa kapab akoz ou konnen pa gen lajan menn. Oh oh! An l toujou, kò l toujou pa bon? Anben oke, tande non baz. M ap voye yon posiblite, ou konnen e non Val la m te konnen, voye vrè non w pou mwen ekri l byen, m ap voye mwayen pou ou. Sa w di Niki? W ap voye kòb pou mwen? Pou w ka mennen l lopital menn, pou pran swen tèt ou menn. Epi baz, Ayiti se yon peyi ki p ap ofri moun anyen, tande non baz, m ap m ap fè yon jan pou m voye pou m pou m voye mwayen tou pou w fè paspò w. Kòb pou m fè paspò tou wi. Menm nan yon ti anti wa lage w. M konnen li ka difisil pou w antre nan peyi ki gran yo, ou konprann. Menm nan yon ti anti wa degaje w ap jwenn travay kanmenm. Frè m mèsi anpil men m pa kwè non. Pou dat ou kite m la kounya pou voye kòb pou mwen pou m fè papye menn. Monchè m pa t janm bliye w, w te toujou sou kè m, men m te vle rele w pou yon bon koz, m pa t vle rele w konsa konsa pou m ap ba w espwa epi anyen pa janm fèt. Monchè gras a Dye nap byen viv ou konnen sèm nan te regle tout bagay monchè jiska prezan la wap wè la menm yon ti machin m gentan pran a kredi la ou konnen ayiti pap baw a kredi m gentan pran yon ti machin a kredi la menn map vire dèyè a monchè tout bagay byen pou mwen. Ebyen map tann ou, map tann ou. Monchè se gwo byen ou tap fè la pou mwen wi menn. Ebyen pa gen pwoblèm non baz. Ebyen ok, talè konsa ou mèt ale map fin fè transfè a map voyel pou ou epi Aprè sa al degaje w pou pran swen manman w. Enben ok pa gen pwoblèm map voye non an pou ou epi epi ou pou fè transfè a pou mwen. Dakò frè m pa gen pwoblèm. M kontan tande w anpil wi zanmi m. Ah monchè ou konnen nou ap pase ti mizè nou ansanm Ayiti m pa ka bliye w monchè. Enben ok bro, al jere sa. On love. Mezanmi, m ta pral touye nèg la pou granmèsi wi menn. Kounye a si m te gentan touye l la, kòb sa m pa t ap jwenn li ankò. Ok, ok. Vin non. Ou di m espè a te ba w randevou. Wi, li te ban m randevou wi. Se menm sa m ap fè yon poz wi. Lespri pase sou mwen twòp dlo fè kò m kraze. Wi, m tounen wi. Si w wè m vini avan lè, se paske gon bagay ki pase sou wout la, m deside vini pou m di w pa bezwen touye l ankò, men kite l. Ou wè prensip kay la bèl gason. Depi w vini pou yon travay ou pa ka fè bak. Ou gentan siyen. Ou gentan siyen bawòj. Men se mwen ki te vini, m te di touye l, m vini m la m di pa touye l ankò, m panse ke se menm mwen menm nan, se travay mwen li ye. E ou pa ka fè bèl gason an. Ou rele m ou pa rele m. M ap bay yon bagay kanmenm. Men ki lòt bagay m te ka bay la menm? On moun ki chè a ou. Oh! Men m pa gen moun non, ki moun m te ka bay? Pa gen moun m te ka bay. Pa bò isi a ou pran pitit, frè, sè, manman. Eh! Zanmi. Ou di zanmi, men m ba w zanmi m nan, ou di m. Zanmi nan pa ka mache w ap ba w lòt moun. Kèt. Men m wè kiyès m te ka bay, men sèlman manman, sèlman manman mwen genyen. Pou m ba w manman m? M pa konnen. Si w ap kite tèt ou mache, si w ap. Ah non. Si se mwen menm m pa la li menm. Mèt pran manman mwen. Mwen k ap pike. Pran kouto a k ap rale l nan miwa tou. Mwen k ap pike l tou? E mwen k ta pral fè l kòn nan kou bèl gason. Wi. Lache la bèl gason. Men li, men li. Sa m fè? Pike. Pike? Ya. M bon. M ale. M mèt ale? Ou mèt ale. Ou di m l ap mouri wi? Se. Ale. Preview. Chak moun gen yon etwal, tann pa w la pou li briye. Lajan enpòtan men pa kite l devye w. Gade kijan li ta pral detwi pwòp zanmi l ki renmen l anpil e k ap panse pou li. Epoutan se li menm ki viktim. Se vre, fè byen difisil. Men, pa kite move lide antre nan tèt ou pou fè w fè pwòch ou mal, paske an retou, se ou menm k ap pote po kase a. M swete w pran leson de sa, pou sa k rive rival la pa rive w.